M te fèt an 4 me an 1910. Wi. Kounye a sa fè m 4 me ki sot pase la fè m 115. Ok. 4 me ki sot pase a fè w 115 an. 115. 4 me k ap vini an ap fè w 116 an. 116. Mwen m pa prèt. M pa konnen sa Jezi va fè. An nou kontinye kwè, an nou kontinye kwè paske la a, La a nou pa konnen kisa, paske se nèg anlè a ki ka detèmine. Se trè byen pitit gason m nan, se trè byen Jezi. Ok. Jezi konn bagay konsa. Nou gen anpil, nou gen anpil bagay pou nou di, pou nou di, ban m retire, ban m retire w nan solèy la. Mwen pote yon ti espageti pou ou. Dakò. Ok. M tande, m tande, m tande madam nan di ou renmen espageti. Ok. Sa a se yon, se yon, se lwil la m achte pote pou ou. Wi, pitit mwen an. Dakò. Nou pote yon ti diri, yon mamit diri. Wi, pitit mwen an. Bon, nou pote farin pou ou. Wi pitit mwen. Ok. Kòman nou ye? Mwen se Kelly. Jodi a mwen nan mache Bomon, mwen vin pase fè yon ti pwovizyon pou m al rankontre yon pèsonaj. E se yon pèsonaj ki gen 116 an. Jodi a, mwen pral fè yon ti mache, epi an nou swiv avè m kòman sa ap ye. Ann ale. E ki diri diri sa ye? Sa e diri a mira. Konbyen, konbyen, konbyen mamit la? 100 dola? Ban m yon mamit. Ban m yon mamit diri. Bout pou bout lè yo ale yo pran, yo vin pran lè m vin tire inifòm yo ka madanm on. Fanm nan yo fini lekòl, fanm nan yo aprann sa pou yo aprann. Yo menm yo rete ap pran baton anba gason. Si m ta telefòn mwen, si m. Sik? Ban m yon 3 vè sik. Konbyen sik lan vann? La pou 30 dola. Yo tèlman kouraj, yo tèlman di yo pa vle fi al travay. Yo ret anndan kay la, ap manje ba yo, ba yo pitit. Bon, kòm mwen menm m pako gen madanm, men m konnen, m konnen lè m avè l, l ap ede m. Gade jan w ap manke m dega la pou 3 vè sik. M pa wè diferans non. Fò m ka ba w pri cheri. Non, ou pa ka ban m pri di konsa. Antouka, 25 dola cheri. Enben, m oblije. 25 dola. Sa te vle ankò la, mesye, ok. Aprè m pale. Konbyen po lwil la? Po lwil la. 200 goud. Sa vle di ou pa ka ban m sa pou 30 dola? Non, li pa vann 30 dola. Rete piti, ou genlè konnen e pran moun pran bagay la yo. Ah cheri! M ap ba w 35. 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 Men, m pa di w e yo konnen yo genlè mache pou kò men se konsa. Konsa pou m ba li? Wi. Nèg okay la, m pran wè nèg okay jodi. Wi, m ap ba w 35 dola. Ok. Cheri, wè, wè la, se yon bon ti manje. Yon bon ti manje ou pral fè? Wi. Paske se yon moun m pral vizite pou m tou fè yon ti manje pou li. Magi ou konnen ki pi bon an. Espageti? Wi, ban m pran 3 non. 3 ap vini konbyen? 3 pou 50 dola. 3 espageti a pou 50 dola. Ou pa retire anyen. Ou pa retire anyen. Ou pa retire anyen. Ou pa retire anyen. Ou pral vann wi. Ou genlè pap kite m, ou genlè pap kite m avèk yon goud nan pòch mwen. Degaje w avè m la. Non, e bon moun nou ye. E bon moun nou ye. Okontrè, nou renmen depi w avè nou, depi w avèk nèg okay, w ap alèz. Wi, m ap achte savon, m ap achte lèt. Konbyen lèt w ap achte? E 3 bwat la pou konbyen? Aye, 2 pou 25 li bon. Ok. Ou konbyen magi pou m ba ou nèg okay? Bon, ban m bon 100 goud. Ok. Ba ou 100 goud magi. Ok. Kisa ankò? E, bon. Ou achte sik deja? M achte sik, m achte magi. Ou pa ko ban m fab la, ou pa, wi, ban m. Bon, m pa konnen si moun sa yo itilize bagay sa yo. Sa se yon mayi moulen, se sa? Labouyi. Pou fè labouyi, konbyen l vann? 100 goud. 100 goud? Ok. Sa, yo genlè pete. Ok. Sa se yon ti farin mayi ke m achte pou yo fè labouyi pou pèsonaj la. Bon, m panse ke l ap trè kontan. Dayè li gen lèt, li gen sik, kounye a la te rete farin mayi a. Ok. Nou konn 10 dwèt nou wi cheri a. konn 10 dwèt nou. Men yo konn kwit manje. Ok. Pa tout, non. Mwen gen yon neve, m pa konn kwit manje. Gen la yon nyès mwen. E vre? Wi. Non, sa a m konnen. Wè, si se moun m konnen an. Si se moun m konnen an, bon. Li konn kwit manje. Ah, li pa konn kwit manje, non. E li fè mache. Li konn bouyi yon grenn magi. Si li bay 1000 goud, li mande sòs. Nou pa konsa vre, non. Nèg Okay. Bon, menm kote mwen ankò. Nèg Okay pa konsa vre, non. E manti y ap fè sou nou, wi. 1000 goud mande sòs, wi. Nou fè jesyon byen. Nou fè jesyon byen, wi. E se, ok, konbyen sa? Konbyen? Sa pou 10 dola, yon vè tritri. Ok. E nan. Ay, ou pa ka ban mwen l pou 9 dola? Wè, lè m di nèg Okay. Nèg Okay la mande pou 9 dola. Ou pa ka ban mwen l pou 9 dola? Ki moun 9 dola m ap ba w. Pa gen pwoblèm. Yon mamit farin. Ou ban m yon mamit farin. Ok, yon mamit farin. Nèg Okay, ou resi pa ban m pou mamit farin nan? 70 dola? Ou ki gwo souk. 70? Ou pa ban m 50 dola jodi a? E 50 dola m pral ba w menm. Oh, e sa m konnen. 50 dola m pral ba w. Wi, nèg, fò nou wè wont, wi. La nou nan Bwa Miskèt. An nou gade avè m ki kote nou soti. Wè la nan wo nèt. Jodi a la, mwen nan yon zòn ki rele Bwa Miskèt. Mwen soti Kanperen, mwen vini Bwa Miskèt. Avan m vini la a, mwen pase nan mache a, mwen fè yon ti pwovizyon pou mwen al wè yon pèsonaj. Pèsonaj sa a, se gran frè grann mwen. Se li menm ki pi gran nan fanmi an. 4 me sa a k ap vini la a ap fè l 116 an. Li fèt 4 me 1910. Jodi a la a, mwen vin fè l yon sipriz. Men, ane 2025 ki sot pase la, mwen te rankontre ansanm avè l, mwen te di l mwen gen pou m retounen vin wè l. Men se Kanperen nou te wè. Tan mwen retounen al wè l, li te gentan moute isit nan Bwa Miskèt. Enbyen, jodi a, mwen vin chache konn kote l rete, nou pral gade ansanm pou nou wè reyaksyon l. Se yon sipriz ke m fè l jodi a. An nou swiv avè m reyaksyon tonton m. Paran m te toujou di m, avan w antre kay nenpòt moun nan, toujou di onè, frape, ya va louvri pou ou. Enbyen, se toujou menm koutim nan. Onè! M ka antre? Frè pa m. Monchè, jodi a m ateri la. Se mande m mande, m chache, epi m vini. Tonton, m nan kay la wi. M nan kay la wi. Ti talè, ti talè, ti talè. Ti talè. Leve. Ah, jodi a w ap ban m yon boutèy wi. Leve sou mwen. Tete cheri. Kòman w ye? Men Pablo. Men Pablo. Wi, pitit mwen yo. Kòman w ye? Ah, m ap mouri, men. Nou wè m pa ka al Okay, m pa ka al Bonmon, m pa ka al la sèlman. Ban m di w cheri, fò w konnen sa. Gen yon lè pou sa, gen yon tan pou sa. Kounye a, sa se moman pou repoze w. Pou repoze, se sa sè pitit mwen an. Sa se moman repoze a. Wi, pitit. Pa bay tèt ou pwoblèm. Wi, pitit mwen. Ok? Pa bay tèt ou pwoblèm, sa se moman pou repoze. Wi, souple, pitit mwen an. Kòman w ye? Nou la sè pitit mwen an, nou la kòman w? Èske Ti talò. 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 Tann cheri w la non. Ayayay. Kote, kote, kote boutèy ou te konn fè yo? Èske w toujou genyen yo? Wi. Kòman boutèy la, kot boutèy leve sou mwen an? M genyen wi. Ayayay! Gade jèjè! Monchè tonton, m kontan wè w. M toujou fè yo e prèske lè yo. Monchè e mwen wi. Pran yo. M kontan wè w. Bon, m pa kapab ankò. E mwen cheri, e mwen. Ou sonje dènye fwa nou te wè? Dènye fwa nou te wè Kanperen. Nou te wè Kanperen. Nou te wè Kanperen. Lè sa. Ou te di anvan m monte nan wè. Wi, m pa t gentan wè w. Kontan wè w. Wè, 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 kounya la, nou te di w n ap wè Kanperen. Wi. Kounya, m fè w sipriz. Jodi a, m la. Ou la. Jodi a, m la. Dakò. E n ap toujou wè. N ap toujou wè. Yon pitit gason. Epi, kounya, kon wè nou pral wè ankò la, w ap vin nan lanmò tonton. Non, non, pa pale de sa menm. Ou pa ko prè pou sa. Nan lanmò. Non, ou pa ko prè pou sa. M ap vini pi souvan. M ap vini pi souvan. Pa pale de sa menm, ou pa ko prè pou sa. Kounya mwen vini tan lavi mezi ras peyi pa gen anyen ankò ditou pou nou ta pale ak sa e bagay. Esansyèl la, esansyèl la se wè nou te vle wè w tonton, wè w pale avè w, se sa, se sa k pi enpòtan pou nou. Enben m santi m kontan tou pou nou wè koulè m, pou lè petèt m pa kapab ankò, m pa nan travay, m pa, si m pa t gen vit sa yo, lè konsa yo ta voye nouvèl ban nou di men m pèdi lavi m. Se sa, se sa m t ap di w talè a, m di w chak tan, chak tan pou yon bagay. Donk, sa a kounya, a 116 an, se moman pou repoze w. Dakò pitit men m gen kounya, franchman, m te fèt an 4 me an 1910. Wi. Kounya sa fè m, 4 me ki sot pase la fè m 115. Ok. 4 me ki sot pase a fè w 115 an. 115. 4 me k ap vini an ap fè w 116 an. 116. Mwen m pa prete. M pa konnen sa Jezi va fè. An nou kontinye kwè, an nou kontinye kwè paske la a, la a nou pa konnen kisa, paske se nèg anlè a ki ka detèmine. Se trè byen, pitit gason m nan, se trè byen Jezi. Ok. Jezi konn bagay konsa. Nou gen anpil, nou gen anpil bagay pou nou di, pou nou di. Ban m retire, ban m retire w nan solèy la. E m ap vin avè l mwen kouzen, m ap vin avèk chèz la la pou li nan lonbraj. E vin avè l, vin avè l. Vin avè l pou l pa bay. Ok. Vin. Ok. Ok. Kounye a la ou kapab chita epi pou nou fè ti pale nou, pou nou fè ti kozman nou. Ok, chè pitit mwen an. Bon. Ok, atansyon, wi, atansyon. Ou pa. M te pran yon ti tabak an poud, ban m mete l nan poub an. Non, ou ka degaje w, wi, pa gen pwoblèm non. Ou ka. Ou pran ti tabak ou. Tonton m kontan wè w. M kontan wè w. M te di m ap fè w, m te di m ap fè w sipriz lan. Jodi a m fè l. Ou te di m bagay la, Bondye, lè sa m vin parèt moute Manno vin pran m li moute avè m. Vin fè detan m pa gen tan tann ou. Mwen kounye a gade kote w sa se kote m ye. Premye fwa wi, premye fwa m vin konn zòn nan. Premye fwa. Wi, premye fwa. Premye fwa. Nan zòn nan se Bwa Miskèt, se sa? Wè, se Bwa Miskèt. Bwa Miskèt. Se premye fwa, premye fwa e mwen vini nan zòn nan. M te di fò m fè w sipriz la kanmenm. Kanmenm. E m pa t. Bwa Miskèt la tou sa wi, ale fè sa. Ok. Desann. Ok. Ale toupatou sa. Ok, ok, ok. Fò ou ta vini yon lè petèt pou ta dòmi, pou ta bagay, pou yo ta mache avè w. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. E jan m di w lan, jan m di w lan n ap wè pi souvan. E avan m vin la, avan m vin la gen yon moun ki voye salye w. Se moun ou. Se moun mwen. Tati Jinèt. Yes I. Li voye salye w, li voye salye w e gon bagay talè, talè m ap ba ou. Talè m ap ba ou. Donk, Tati Jinèt voye salye w. Ok. E ou konnen l pa janm pa panse avè w. Tout. Ok. E tout moun, tout moun, tout fanmi an voye salye w. Voye salye m avan te di pitit mwen an, m ap santi m kontan de fanmi m nan yo. Paske lè m rete m kalkile fanmi m nan yo pou m wè. pou m pa kab ale. Ou te konn fè sa lontan, ou te konn fè sa lontan. Men, e daprè sa ke m aprann, daprè sa ke m aprann, yo di m ou te konn soti isi Bwa Miskèt pou desann Kanperen a pye. Non, m poko wè sa, se lè m te, lè potko gen machin, potko gen machin, potko gen moto, m te toujou ale a pye, m tounen. Ok, ok. Men m pa t konn ale menm jou m tounen non. Ok. M gen dwa fè konbyen jou. Ok. Lè pa t ko gen machin. Lè pa t ko gen machin ak moto. Avèk moto, ou te konn soti Bwa Miskèt a pye pou ale Kanperen. Wi, m tounen. Ok, ok. Men kounya, kounya pa gen bagay konsa. Non, pa gen bagay konsa lontan depi m vin koumanse fè pitit Kanperen. Madan Albè yo vin Kanperen bagay, m vin pa nan bagay sa yo ankò. Ok, ok. Ok, se nan machin, nan machin, nan machin, nan moto, m toujou ale. Manno pa konn pi kite m al nan machin tou non. Ok, ok. E li menm ki toujou vin chache w? Wi. Avan m vini la, mwen pase nan mache a, mwen fè yon ti pwovizyon pou ou. Ti pwovizyon sa mwen fè a, yo toujou, li pa gwo. Yo toujou di, bay piti, pa di chich. Se sa, pitit mwen an. Ok? Mwen pase fè yon ti pwovizyon pou ou, mwen pral retire yo nan sak lan, epi pou mwen di w kisa yo ye. M panse ki ap fè yon ti soulaje kanmenm. Wi, mèsi chè bon pitit mwen an. M poko fin konprann sa w fè a. Mwen m santi m kontan di w pot pwovizyon pou papa w la. Ou konnen n ap vin wè w, nou pa ka mache ak de men nou. Yes, sa rete kann. Mezanmi, m kontan wè w tonton, m kontan wè w. M pral demare sak la pou m di w kisa ki genyen ladan l. Jan m di w lan ki pa twò gwo non. Men nou pral gade, nou pral gade kisa ki gen ladan. Wi, chè pitit mwen an, se sa pitit mwen. Bon, premye mo kle a, premye mo kle a, se yon ti sik m achte pote pou ou. Mèsi pitit. Yon ti sik pou fè ti kafe w. Pou fè lòt ti bagay. Wi, mèsi chè bon pitit gason m nan. Si nou pote sik, m panse fòk ta gen lèt. Wi. Ebyen, wè sa, se 4 bwat lèt m achte pote pou ou. Wi, chè bon pitit gason m nan. M p ap bliye, m p ap bliye sa menm. Ou p ap bliye vre. Sa se yon ti kanèl. Se yon ti kanèl m achte pote. Wi. Gen bagay toujou wi. Gen bagay toujou. Sa se yon ti farin mayi. Pou yo fè labouyi pou ou. Wi. Ok, si m achte sik, m achte lèt, m achte kanèl, ebyen men farin mayi a pou yo fè labouyi pou ou. Wi, pitit gason m nan. Wi, pitit. Mwen pote yon ti espageti pou ou. Dakò. Ok. M tande madam nan di ou renmen espageti. Ok. Sa a se lwil la m achte pote pou ou. Wi, pitit mwen an. Dakò. Nou pote yon ti diri, yon mamit diri. Wi, pitit mwen an. Bon, nou pote farin pou ou. Wi, pitit mwen. Ok. Apre sa, sa se tritri. Wi. Nou pote magi. Wi. Nou pote magi pou ou. Wi. E mwen pote savon pou ou, pou yo lave pou ou. Wi. Men malerezman, mwen achte fab la, wi, mwen bliye l nan mache a. Wi, pitit mwen, se sa, pitit mwen. Ok, mwen pote savon pou ou. Ok. Epi, sa se yon ti jiwòf m achte. Wi, pitit. E pou m te kapab pote pou ou tou. Ok, chè. Ok, yo toujou di, gason Okay, yo toujou di gason Okay se kou rèd. Wi. Men nou menm tou nou konn fè manje. Wi, Nou konn gou bouch nou. Wi, pitit mwen. Ok, nou konn 10 dwèt nou. Wi, se bon pitit gason m nan. M pote tout sa m te ka jwenn. Sa se lay ansanm avèk pwawo. Wi. Si manke yon lòt bagay, e m panse ke nou kapab ajoute l. Wi, e malgre wout lan te vrèman long, men nou te tyen aske nou pase fè yon ti pwovizyon pote pou ou, m panse ki ap vrèman nesesè. I take on to good fire, good man. Ayayay! Ou te genlè toujou sou mwen, wi. Ou toujou sou mwen. M kontan sa, tonton. M kontan sa. W ap fè yo mete yo anndan pou mwen menm. Sa ke m toujou di, m toujou di, antanke moun, antanke moun ki pi gran nan fanmi an, moun ki pi gran nan fanmi an, an nou di 116 an pa 116 jou. Wi. Ok? E ou pa sèlman yon tonton pou mwen, byenke ou se gran frè grann mwen, ou pa sèlman yon tonton, men ou se yon moniman. Wi, wi. E si y ap chache, si y ap chache nan peyi a, nan tout peyi a, donk l ap difisil pou yo jwenn yon moun, yon pèsonaj ki nan laj ou. E se si ki toujou mache, ki wè, ki fè tout afè l nòmal. Wi, se pitit mwen. Sa, li vrèman, li vrèman yon bagay ekstraòdinè. Wi, se pitit. E tout glwa pou Bondye. Wi, pitit mwen. Tout bagay oke pou ou. Wi. La, se, nou pa gen mo. E pitit gason kontan wè w. Ok. Pitit gason kontan wè w. M santi m kontan wè nou. Li di m voye salye l, di l pou l fè atansyon m pral mouri, pou kavo m, pou yo pa voye tè sou mwen. Lè w fini pou m pa ret nan kavo anpil, pou m pa ret nan mòg anpil. Nan mòg anpil. Se sa ke m voye di l. Epi pou l rele madan Albè yo, di yo menm atè a, m pa gen anyen, m pa nan travay ankò, m pa gen anyen, se sèl li menm k ap viv ansanm avè m. Antouka, pou l rele madan Albè yo, pou madan Albè voye bagay ba li, pou l voye ban m. Ok. Kontan wè w, tonton. Kontan wè w. Ok. Ok. Anfen. M santi nou vini, m pa jwenn anyen pou m fè ansanm avè nou. N ap retounen ankò. Ok, trè byen. N ap retounen ankò. N ap retounen Ok. nan yon jou ki pa twò long, ok? Ok, se sa, chè pitit mwen yo. Lè sa a, n ap dòmi ansanm, n ap bay. Ok, dakò, pitit mwen yo. Dakò. Lè nou pe vini pou nou voye di m ki dat n ap vini. Enben ok, pa gen pwoblèm. Ok, chè pitit mwen yo. Fè yon ti mache vin sou mwen, tonton. Wi, jan n ap gade an, se li menm li fèt 4 me 1910.